Sa vle di ou pran ti liv ki di w men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Non sèlman yon ti liv, chak aparèy elektwonik ki fèt yo vin avèk yon liv ki ba w enstriksyon. Enben, Bondye li menm kisa l fè? Li ba w 66 liv ki pou prepare w pou chemen syèl. Alò, tout moun ki sa yo fè menm sa sakrifikatè yo te fè nan tan lontan an, sa ki nan avantaj yo, yo pran li, epi sa k pa nan avantaj yo, yo rejte l. Yo depoze l. Se tradisyon an ki bon pou yo. Y ap veye moun k ap vyole tradisyon. Yo menm akize Jezi Kris pou sa l ap vyole tradisyon ansyen yo. Jezi Kris di, 120 lapoulorèy. Moun, nou kite kòmandman Bondye a, epi nou panche vè la tradisyon. Sa vle di, nèg yo, yo te rele yo doktè lalwa, yo te rele yo nèg ki fò vre, men kòmandman Bondye a, yo te depoze l yon kote. Jezi Kris menm site yon kòmandman ke nèg yo bòykote, nèg yo pase l anba pye, kòmandman ki di onore manman ak papa. E nèg yo menm kòmsi gon yon tradisyon ki moutre si ou dezonore manman ak papa w, sa vle di si se pou bay, si se pou kesyon lajan, bay sa yo ou pa ba manman w, ou pa ba papa w, ou ka rive atè nan syèl. Jezi Kris di, nou jete kòmandman Bondye a, nou mete l de kote epi nou panche vè tradisyon. Se sa k ap fèt nan jounen jodi a. Lèzòm depoze Bib la, yo panche vè tradisyon. Lè ou di, men sa Labib di, yo di w, non, se la m te leve jwenn mwen. Sa tradisyon. E la m te leve jwenn depi m piti, se sa, e poukisa se kounye a li chanje? Se pa kounye a li chanje, se deja chanje nan pawòl Bondye a. Se lèzòm ki panche vè la tradisyon. Bondye p ap rete san revele yon sekrè. Sa vle di, sa ki gen pou rive, wi. Ke pa yon vizyon, lanati ap revele nou, di nou Jezi Kri gen pou vini, men toujou rete an adorasyon, paske lè wa maj te toujou rete an adorasyon. Wi. E sa k fè nou wè, nou te gen Simeyon, li menm ou wè yon nèg ki t ap mache dwat devan Bondye. Ou wè lè Jezi Kris fèt, ou wè li menm ki pou pa ta konnen, skrib yo ki ta dwe konnen se Jezi, se Mesi a. Bon, ou wè li menm li di w, men oke, jodi a li fè yo ba l Jezi, li di li wè, men l wè Mesi a, kounyela m mèt mouri anpè. Sela vle di ke ou wè li te li pawòl la, li te konn pawòl la, pawòl la rive sou li, epi li wè pawòl la. Se sa k fè nou menm tou jounen jodi a, fòk nou etidye. Fòk nou li vèsè yo, lè yo voye leson yo pou nou, pa di ke nou pa gen tan, whatever sa n ap fè a, toujou eseye bay yon ti tan, nèspa? Pou Bondye. Ok? Menm si pafwa nou pa ka li yon chapit, men omwen lè yo ba nou vèsè yo, lè yo ba nou chapit yo, repase yo, gade yo, li yo. E se sa ki pou pouse w tou konprann leson an pi byen. Se sa k pou fè w an preparasyon pou w kapab tann Jezi. Bon, ou di menm lè nou pa ka li yon chapit, sa fè nou pa ka li yon chapit, se paske nou pa kreye tan pou sa. Wi, se sa m di w. Se nou pou kreye tan pou sa, nou gen tan pou n fè tout bagay. Menm nou menm kreye tan pou nou jwe, epi nou pa kreye tan pou nou li yon pawòl nan Bib la. Vwala. E lè yo bay voye leson pou nou, bon dèfwa, nou gen dwa fè nenpòt de twa jou, nou pa li leson yo, ok. Leson yo, bon, nou pa li leson yo, vwa ke si nou ta li vèsè yo. Èske nou konprann? Men lè konsa, kòman pou nou fè avanse? Kijan pou nou fè konn Jezi? N ap fè menm jan avèk lòt yo. Sela ve di ke, ok, n a tande, n ap pote non Jezi a, n ap repete non Jezi a, men nou p ap janm rekonèt Jezi vre. Nèspa? Lè advèsè a li menm li vin sou do pye w, Ok, menm jan l al sou do pye Adan e Èv. Adan e Èv, chak jou t ap pale ak Bondye, ak zanj yo, li te wè yo. Ok, yo te di l, yo te gentan avize l ke te genyen yon advèsè. Men lè advèsè a rive sou yo, se vre yo te tande sa yo te di a, men yo pa t janm konprann anyen nan anyen. Erè yo fè, se ke yo te san peche, men yo pa t an kominyon ak Bondye vre. Wi, se sa m di w, se ta koz. Si w nan kominyon ak Bondye, lè yon bagay vini ou pa konprann li, rele Bondye. Wi. E sa fè gen de sikonstans ou konn wè w twouve nan vi a, kisa w fè? Se Bondye w rele. Pa di pouki se mwen, pouki se sesi, pa di se sela. Non, ou pa mèt tèt ou. Ou wè Jezi ki Jezi, Ou wè lè Jezi fin fè konbyen tan nan dezè la, m ap jene, ou wè, l ale, ou wè sa, menm sèpan sa, oke, ki te twonpe Adan e Èv la, ou wè, menm li menm ankò, li parèt epi l vin di Jezi, monchè, monchè, di ou fè 40 jou, 40 nwit w ap priye, ou ka, ou grangou kounye la, men ou bezwen manje. Men pase wòch yo lòd, fè yo tounen pen. Epi sa k te pase? Jezi di, ou pa viv de pen sèlman. Men si Jezi Kris pa t konn pawòl la, sa Jezi Kris ta pral di? Li t ap di, e vre, m grangou, m ka fè l tounen pen, m pa. Epi la, jodi a nou t ap gen sali. Men se paske Jezi Kris li menm, oke, dayè se li menm ki ekri pawòl, dayè se li menm ki pawòl la. Oke, Jan li menm li di nou sa. Oke, lè w pran Jan di w, Au commencement était la parole. La parole était avec. La parole était Dieu. E nou ou ki devan, mwen se pastè ki fè yon bagay ki vle pale avè nou. Ah, ok, pale. Pa gen gwo moun la se konsa nou pa okipe yo. Pale avè m. Pale. Bom dia, pastor. Não sei se você precisa falar conosco. Se você precisa falar conosco, você pode passar em frente. Merci. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Oui, oui. Daqui a pouco, 10 horas, começa o outro culto, né? Quero fazer uma oração com vocês, aproveitar. Deus abençoe vocês. A gente fica feliz porque a gente percebe que a nossa comunidade haitiana, né, está crescendo. Todo mundo é do Haiti ou tem alguém da República aqui? Todo do Haiti, né? Ok. A gente fica feliz. Da República Dominicana só fala espanhol. Eles falam estranho? Só espanhol que eles falam. Ah, eles só falam espanhol? Ok. E é um desafio por qual razão? Nós temos muitas pessoas que vieram do Haiti e os brasileiros, eles só aprendem o português e muito ruim ainda, né? E aí, para alcançar essas pessoas, é vocês que vão fazer esse trabalho. Então, a gente quer orar para que vocês continuem prosperando financeiramente, prosperando, não faltar o alimento, mas principalmente que não falte a fé e a esperança dentro da casa de vocês, tá bom? Queria fazer uma oração então. Bondoso Deus, nossa gratidão, porque nossa comunidade de irmãos haitianos está crescendo. Peço que o Espírito Santo esteja sempre ao lado deles, os ajudando a crescer em graça, comunhão e levar o Evangelho aos outros amigos também. Amém. Em nome de Cristo Jesus oramos. Amém. Amém.